September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Bonjou tout moun, n ap kòmanse tou de près la maten an Frans avèk fen de 25èm joune Lig 1 an. E lidè chanpyona a toujou rete Lille, poutan yo te fè yon match nil yè dimanch lan. Se jounal La Voix du Nord mete nan in li, yon nil ki pèmèt ekip Lille la toujou kenbe tèt klasman an, malgre tou avèk yon pwen davans sou Paris Saint-Germain. Pi ba nan klasman an, nou asiste yè avèk yon tris match nil 0-0 ant Marseille e Bordeaux. Lakay Bordeaux, yon nil ki fè pito bonè Marseille, pliske yo te pran 2 katon wouj nan kòmansman dezyèm mitan an e ki reziste, se sa nou jwenn nan jounal Ekip ki ekri maten an. Anfen, gen ekip Nantes lan ki rejwenn gou viktwa li lakay Angers. Se premye match nouvo antrenè Nantes lan ki se Antoine Kombouaré ki genyen 3 a 1. Nantes genyen anfen, ekri jounal Aprè, e aprè Oseyan sa a fè 15 match ke yo pa t janm fè viktwa. Nou pral an Angletè, ekip Arsenal la kote nou asiste yè retou an gras de Pierre-Emerick Aubameyang, atakan gabonè a eksploze li menm pou kont li defans Leeds United lan, viktwa 4-2 e yon triple pou gabonè a nan 24 yèm joune nan premye lig lan. De retou o premye plan e aprè an Angletè e jounal yo rejwi e yo afiche misye nan plizyè in jounal maten an e pou Daily Telegraph ki pale de tir nèt Aubameyang an referans de premye gòl la. The Times Ogens amize li tou maten an. Auba retounen avèk yon bang. Epi gen jounal Daily Star ki pale de bang bang bang. Arsenal rete dizyèm nan klasman an, ki lwen de Manchester United, li menm ki pèdi 2 pwen nan kous lan pou tit chanpyon an yè sou tèren West Bromwich Albion lan, e yon gòl patou. Poutan, jounal The Sun titre Ole Gunnar Solskjaer li pa bese lè bra, n ap pale de manadjè e Manchester United lan, e ki kwè nan ekip li an pou kous lan, a 7 pwen dèyè Manchester City. Harry Maguire li menm defansè santral United lan, li apiye antrenè a men li menm li fache kont abit la, se sa Daily Express rapòte nou. Li plenyen de desizyon yo e li endike ke abit yo pa janm vle ba yo anyen depi lè lòt ekip yo ap plenyen de abitraj ki sipòte Manchester United. Anfen nou prale an Itali pou kous pou tit la fè pale anpil e pliske 2 klèb Milan yo ap batay pou Serie A. Aprè 22 joune, se Inter ki genyen kòmand lan aprè yo sot bat Lazio 3 a 1 e yo gen yon pwen davans sou Milan AC. Gazzetta dello Sport ekri, tout anwo somè a, a limaj de Romelu Lukaku ankò enòm, yè li te fè 2 gòl e yon fè yon pas desizif pou Lautaro Martinez. Corriere dello Sport ekri, Le pic Lukaku pou jounal bèl pou jounal la, bèlj la pouse Inter an tèt. Ebyen pou jounal Quotidiano Sportivo se 290èm e 299èm e 300èm gòl nan karyè Romelu Lukaku. Yon bèl chif pou Lukaku ki enpoze l aktyèlman kòm youn nan meyè atakan nan mond lan. Pou n fini an Itali, nou prale avèk AS Roma yè ki fè viktwa fasilman fas a Udinese 3 a 0 gras a yon double de Jordan Veretout. Se sa Il Romanista ekri trè byen. An Espay, Real Madrid li pa fòse talan li yè nan 23 zièm joune Liga a, pandan yo bat Valence 2 a 0, AS mete nan in li maten an, yon balad san rival. Mesye Zidane yo vini ak 5 pwen dèyè Atletico. Benzema make ankò, se Kroos ki fè dezyèm gòl la. Marca mete nan in li efikasite Kroos. Li fè yon pas desizif pou Benzema. Anfen, nou prale bò kote ekip Betis Sevilla Nabil Fekir ki montre talan li sou tèren Villarreal la tankou jounal Estadio Deportivo ki make viktwa 2 1, yon gòl pou chanpyon dimond 2018 la. N ap toujou rete an Espay avèk jounal Sport ki devwale maten an deklarasyon Ousmane Dembélé nan premye paj la. Fransè a vin anfòm depi plizyè semèn. Li eksplike poukisa chanpyon dimond lan e li chanje fason li pou l prepare l fizikman. Avèk blesi a repetisyon li yo, preparasyon fizik la, li pran yon plas enpòtan nan lavi Dembélé e li deside chanje tout bagay. Li eksplike ke li swiv konsèy antrenè li ki se Ronald Koeman, ki mande l pou l chanje stil jwèt li. E Koeman pa vle misye pèdi vitès egzekisyon li e pwen akselerasyon li. Li mande Dembélé pou li plis entelijan nan jesyon balon yo. Pafwa, e Dembélé tou li staff la di m pou m kalme m epi tann koyekipye m yo e pa eseye nan drible 3 ou 4 jwè. Yon chanjman ki pran ti tan men ki sanble pote fwi pou Ousmane Dembélé. E nou prale Medisport li menm lage yon veritab bonb maten an, li eksplike e se fini Mbappé pral pwolonje avèk Paris Saint-Germain. Aprè yon long negosyasyon, fransè a pral pwolonje pou 1 an nan kapital la. Bon nouvèl pou Paris Saint-Germain, menm si nouvèl sa a vini ak yon jou de Barça. Paris Saint-Germain. Yon enfòmasyon pou n pa pran alalejè, jounal L'équipe afiche sou une li maten an. Wi, Paris reve pou l fè vini Lionel Messi ete pwochen. E plizyè kondisyon reyini, klèb kapital la ka fè gwo kou deseni an si Messi deside. E n ap fini avèk Paris Saint-Germain Barça demen nan Lig dè Chanpyon an. Tout laprès ap pale de match la. Jounal katalan Mundo Deportivo ekri duel de titan ant Lionel Messi e Kylian Mbappé. E nan nivo statistik, 2 mesye sa yo fenomenal. Ajanten an fè 19 gòl nan 28 match, alòske nan 28 dènye match Mbappé make 18 gòl sèlman, youn an mwens de Lionel Messi. E sa pral cho nan kan nou an demen. Vwala se tout sa nou te genyen jodi a. N ap kwaze demen.